M pè, m pè bouda. Men m pran ti dan krab mwen. Ti dan krab mwen. Bouda w sadik wi timoun. Gwo zozo ap antre nan bouda m nan chet. Sitou lè nèg la gen yon gwo bout tèt. Yon gwo bout tèt bagay. Gwo bout tèt. Èske nou fout wè m byen tonnè? Wi tonnè. Sa rele vrè jan vwazinaj. Sasou, ou di konsa e ou poko janm fè bagay, yo poko foure ti dwèt nan bouda w? Wi ti dwèt, men m poko pran gwo. Oh, Ou konn sa w ka fè? Ou konn sa ou ka fè pou pratike, ou konnen like yo gen butt plug lan ou kache nan sex w yo, sa ki fèt an kè yo, ou annik mete l, foure l, li menm gwosè a, li pa gwo, yon ti tou, li tou long, menm jan ou ka pran dwèt la, oh se menm gwosè a li ye, ou pap santi anyen, e pa vrè. Wè, wè jan wè Palo ki tap pale la, Palo ki tap pale la m santi bouda m ap tresayi konsa. E, kote w ap santi l wè? Kote w ap fè la? Donna, you know what I'm talking about, right? The butt Yeah, mwen wè li, mwen wè li. Mwen wè medam mete yo, yo vrèman bèl, yo vrèman bèl. Tankou gon lè m al nan club, m ti dam mete l, pal lan te limen. Sa w sot fè la? Yo bèl tou. E m pa tande w t ap kriye. Wi, m gen kle. Yo. Konbyen, Angel? Kòman yo konbyen? I don't know. Gason ayisyen pa renmen sa non. E pa tout gason ayisyen ki renmen stil de bagay sa yo non. Bagay mouda, tou mouda. E pa renmen yo pa renmen, yo just manke sezi. W ap sezi kote ke mwen wè, mwen jwenn gason ki, yo, y ap manje mouda w but yo pa fè anal pou avè w. Of course. Like, yo pa penetre w nan anal.